Èske pawòl sa se verite li ye vre mesye? Yo toujou ap di depi fanm nan gentan gen mennaj deja, oh li pap ka renmen ansanm avè w, l ap difisil anpil pou l arive renmen avè w. Èske sa se yon verite li ye vre mesye? Men pou mwen menm m kapab di se yon pawòl ki prèske totalman negatif, rezon an se paske fanm nan te mèt gen 50 mennaj menn depi w wè l renmen yon nèg la l bliye tout 50 mennaj yo. Prensip la e konsa l ye, depi fanm nan renmen yon nèg li selibatè pou li, e depi l pa renmen nèg la menm lè l pat gen mennaj gade. L ap di nèg sa al an koup man, ou wè sa m di w la se youn nan rezon k fè. Yow, ti pawòl sa yo m pral ba w la se yon pati 2 li nan videyo a man. Pran swen w gade l, konvenk yon ti fanm menm lòske l te gen mennaj. Si n gen kesyon kontinye poze m ap reponn nou epi si n gen yon bagay sekrè se Instagram li ye man. Byen rapid n ap di w like videyo a pou nou epi kite yon kòmantè. Si w poko abòne fè sa kounye a, aktive ti klòch la retire l sou pèsonalize mete l sou tout pou YouTube ka fè w konnen chak lè n lage yon nouvo videyo man. Ou fè l, yow, ou valide baz. Prensip la mesye pa bliye se toujou kòmanse dyaloge a ti fanm nan dabò avan w lage yon ti pawòl konsa nan kòlèt li man. De fason aske pou bagay yo ka flow de manyè natirèl pou ti fanm nan pa santi se yon pawòl ou sot konpoze vin di l man. Premye pawòl la byen rapid ou ka just di l. Yo toujou di pa gen bèl fanm ki pa bouzen. Men franchman youn nan bagay ki fè m fyè de ou anpil, se lefè ke w se yon moun ki trè sansib pou pèsonalite w. Franchman m love sa nan ou anpil, koz ou totalman diferan bby. Baz. Lage pawòl la konsa nan kòlèt li, menm si se nan telefòn ou t ap pale ansanm avè l oubyen fas a fas, yon bagay konsa, whatever fason an man, yow. Epi poze w, fè silans pou kite pawòl la travèse ti fanm nan pandan w fin di l li, man, m p ap ba w manti. E rezilta pozitif pou jwenn dezyèm pawòl byen rapid ou ka just di l. Nèkraze m bby. Ou wè sa m santi pou ou a? Se difisil anpil pou yon fanm arive fè m gen yon sansasyon konsa. Tèlman depi zye m gade w, m santi kè m palpite, bby. Jan de pawòl biza sa yo, lè w met nèkraze m nan pawòl la, epi w met bouzen, ou met sesi, ou di yon seri de bagay ki emosyonèl, man. Ou wè sa m di w la nan sans, se pa ke m di w ou pral di betiz non, bagay, ou wè sa m di w la, man. Ou di bagay la nan yon kontèks ki gen sans, ki natirèl, baz. M p ap ba w manti, gwo enpak, gwo dega w ap fè nan may ti fanm sa. Yow, fanm nan ap just wè w diferan, man, koz li difisil anpil pou l jwenn yon nèg gen kouraj pou l ap di l yon seri de pawòl ki pwisan konsa, man. Mesye, m toujou di n sa, man, kèlkeswa sa w di yon ti fanm ou santi pou li, se li l pral santi pou ou. Pou l santi sa pou ou, fòk ou pa pwouve l anyen, men m p ap ba w manti, si w ap eseye pwouve l yon seri de bagay, yow, se tan w ap pèdi, baz. Twazyèm pawòl, byen rapid, ou ka just di l. Yo toujou di kèlkeswa sa w ap fè, w ap toujou bouke ladan l. Men franchman, m p ap ba w manti, m pa t ap kè pou m fè nenpòt 200 zan ap gad ti bouch ou, san ke m pa fè menm yon segond poz non bby. Yow, mesye, e sèlman la a pou n jwenn pawòl sa yo, m di n sa ankò, man. Mesye, si n pa wè m sou TikTok la baz, se paske kont TikTok mwen an ti mesye, m wè TikTok kanpe kont lan kareman pa rapò avèk yon rezon kèlkonk, man, pou granmesi, san ke m pa fè okenn erè sou kont lan. M wè TikTok kanpe l anyway, nou la, man, ou konprann? Si ke n ap sou TikTok, n ap pote lòt nouvo bagay. Ou wè sa m di w la, paske gen yon seri de bagay kòmsi ki trè senp, nou pa ka vin nan videyo YouTube ansanm avè yo. Gen de ti konsèy trè senp e sou TikTok la pou n bay yo, man. E si TikTok kanpe kont lan, anyway, n ap swiv. Si l relanse l ankò, n ap retounen. E si l pa relanse l tou, m panse ke ti kout videyo, ti konsèy kout yo, man, anfen, n ap pran tan pou n jwenn yo. Ou wè sa m di w la? Paske m pa konnen si e pa kèk moun ki report kont lan, si kisa k pase egzat. M pa konnen, man. Si n enterese avèk lòt plis bèl bagay, man, konprann, teknik, estrateji pou arive sou yon ti fanm, ou p ap jwenn yo lòt kote ke nan liv sa a ki rele Posede kè yon fi 100% mal alfa, n konn sa l ye deja. E pou sa l egziste, si w gen PayPal oubyen kat de kredi, link lan nan tèt seksyon kòmantè oubyen nan deskripsyon videyo a. Si Ayiti oubyen Sendomeng, kontakte m sou nimewo telefòn sa w ap gade la epi m ap jere w alèz alèz san pwoblèm, man.